Pa fè sa, Karistèl. Pa fè sa. Swiv poukisa Karistèl ap kraze kizin nan? Sa se yon jou avan, misye rele Prelon li vin manje kay Karistèl. Ey, Prelon, misye merite plis ke sa. Dat m ap manje la, ey, ou te moun. Prelon kontan li vin manje. Wè jodi a kè Karistèl kontan. An si l te voye w tounen bòl la, pou dat w ap manje la. Plat la full genlè gen yon. Li ba w anpil manje. Manje Karistèl gou nan bouch ou. Pral gen zen. Esther, pran yon bwè, pran yon bwè bay. Al pran yon bwè pou nou chak. Non, m bay Karistèn pa l la deja. Bay Prelon bagay pou l bwè. Kisa w ap pran? Menm jan avèk sa, Esther ap pran pou li. Karistèn kontan tout dan l deyò. Ok. Sa se nan demen. E gen k pa gen ankò, ou pa tande? Kòman pa gen? Sa k fè pa gen? Ou pa gen diri anndan la? M pa gen ankò. Demen se èske w ap fè manje? Mwen pa gen ankò pou m bay, ou pa tande? Demen samdi m pa gen ankò pou m bay. Menm tout dimanch mwen pa gen ankò pou m bay. E bay m pa gen ankò pou m bay. Demen a dimanch, prèl lò. Eben dimanch prèl lò ap vin la. Ki se lè gen nenpòt m di w pa gen. M ta vle kraze kizin nan depi jodi a la. Ou ta pito fè kisa? M ta vle kraze kizin nan. Tan pou w ta bay prèl lò manje? Tan pou m te vini m yon moso manje ankò. Ou tande yo di w pa gen ankò. Bon si l vin la w ap separe. Pa fè sa Karistèl. Karistèl yo pa kraze kizin nan. Ou tande yo di w pa manje ak moun ankò w ap vin oswa ak mwen. Karistèl kraze kizin nan paske nèg li te bay manje a, misye di l ap retounen vin manje ankò nan demen. Ebyen Karistèl di li pap manje a moun ankò.